M vin pale maten an paske m vle adrese m avèk 2 moun. Premye moun m ap adrese m like se Roody. Ou konprann? M p ap adrese m a Roody paske m konn Roody, m konn Roody se yon nèg a bon moral, se yon nèg tèt li sou zepòl li, se yon nèg m bay anpil respè, k respekte m pèsonèlman, e m respekte l pèsonèlman. E m respekte l antanke mizisyen, e m renmen jan misye reprezante nou nan mizik, ou konprann? E se bèl bagay lè m ap gad Roody k ap jwe nan peyi etranje, mwen m viv misye k ap jwe plizyè kote, Boston, Florida, ou konprann? M pa konn al Kanada but m te wè l nan videyo. Sa Roody fè m pa menm kwè gon jèn nan laj Roody, ou konprann, nan atis solo ki ka fè sa Roody fè, epi ki ka pi byen reprezante nou sou yon sèn aletranje avèk playlist mizik misye genyen. Sa vle di se yon nèg m bay anpil respè, se yon nèg m renmen anpil, m respekte misye. Epi, sa m ap di Roody, m ap di Roody e konsa l ye menn. Depi w wè w kòmanse, moun pa wè w menm jan ankò menn. W ap fè bagay ki bon pou fanm ou. Ou spend time a fanm ou, e konsa lèzòm pral reyaji. Ou konn kijan Ayisyen ye deja, kounye a gon bagay entènèt, tout moun gen lavwa o chapit, tout moun gen dwa pale, tout moun gen dwa fè kòmantè. Ou konprann sa m ap di w lan? Li easy. But bagay sa yo pa etone m paske m te toujou konnen l ap vin konsa, e sa fè m te toujou gen karaktè m genyen an, paske mwen menm chak lè m gen ide chanje, m chanje ide pito. Ou konprann sa m ap di w lan? Paske, imajine w n ap viv nan yon sosyete moun bezwen detwi moun. Yon nèg tankou Roody, m wè nèg yo ap fè yon pwopagann, jan w wè nèg yo ap fè pwopagann nan pa okipe yo, paske Satan vin sou tout fòm menn. Ou wè depi w pa nan liy dyab la ankò, l ap fè tout jan pou l fè w gen pwoblèm. Ou konprann sa m ap di w la? But ou menm pa okipe w menn. Fè sa w gen pou fè, priye fò, ret a fanm ou, soude. Ou konprann sa m ap di w la? Paske lèzòm e konsa yo ye, m wè pwopagann y ap fè a, pa okipe yo. Sa e Satan ki vin sou yon lòt fòm. W ap toujou ret Roody. E sa w fè, p ap ka gen yon lòt Roody, ap gen yon lòt moun. Ou konprann sa m ap di w la? Epi, m pral adrese m a Lewa pèsonèlman. Mwen menm lè m te vin an 2006, lè m te fè chèche mèt li, ou konprann, lè m te gen lyen avèk Papi Mawozo ki te konn ede nou pwomosyonèlman, avèk Ronito, ou konprann, Edmond, ki te nan Rapwoche, ou konprann, lè m t al nan Rapwoche, misye te gen yon emisyon ki te rele An nou alèz, alepòk 2006, lè w di Lewa, ou te di yon gwo bagay, k ap fè gwo emisyon konpa, bagay. Men chak ane, depi 2006 lè degrade, misye ap degrade. Lè m di w degrade, m pa renmen pale konsa de moun paske se tris, ou konprann, paske dèfwa w lage l sou kont peyi a, men nan ka Lewa m pa kwè e sou kont peyi a, paske Lewa e pa menm jan yon jèn ki pa t jwenn opòtinite. Lewa depi lè m vini, Lewa te gen kontak ak pi gwo mizisyen k nan peyi a, ou konprann, yon seri de bagay. Se konpòteman Lewa k mete l jan w wè l ye a. Ou konprann sa m ap di w lan? E sa k fè youn nan rezon jodi a ou pa ka menm konpare Lewa a yon seri de nèg ki ta sipoze pwomosyon Lewa. Lè w pran yon nèg tankou Carel Pèd, jan misye konpòte kò l, whatever pwoblèm ou ka gen ak Carel, but ou ka plis konfye Carel yon bagay ke Lewa. Paske Lewa, jan moun yo ap di l la, m pa pral pale de kleren paske anpil moun bwè kleren. But, misye genlè pi renmen kleren ke sa l ap fè a vre, jan moun yo ap di an. Paske misye aji tankou yon kaka kleren every time. Paske w pa ka rete w kole, w ap detwi, w ap eseye detwi moun konsa. Paske w pa ka detwi moun. Nèg tankou w pa ka detwi moun paske w gentan detwi, ou konprann, pou tèt ou. Paske imajine w, Lewa toujou wè moun pa fè siksè. Lewa toujou wè moun, sa moun fè pa bon, Lewa toujou wè moun pa reyisi. E pou mwen menm antanke jèn, sa m ap di a se bagay ki real. Ou wè m kale je m nan ekran paske m vle misye gad je m lè l ap gad bagay sa. Big man, ou se bon egzanp reyisi, e pa reyisit lan. Ou se egzanp echwe lè m ap fè yon analiz. Ann fè yon analiz. Ou degrade, degrade, degrade. Kounye a la, ou kite stad yon gran animatè alepòk ou te ye, kounye a ou bezwen vin blogè. Ou konprann sa m ap di w la? E pa pou m ka desann blogè non, paske blogè se yon bagay ki new. Kite ti jèn yo fè sa y ap genyen an. Kite Greg Promo, John Kerry Smith, kite Pimp News, Jeanne 12, kite yo fè travay yo. Ou konprann sa m ap di w la? Se yon gran animatè w te ye. Kòm Ayiti, bagay, lè konsa w ta sipoze gen yon gran stasyon radyo. Antanke moun, si w t ap fè pwogrè. Ou ta sipoze gen yon bagay ki pi gran. Gade Guy Wewe, k ap fè travay li, li chita nan Miami, l gen yon studio menm. Big man, ou pa gen bagay sa, ou pa menm gon, e sèl non ou rete, fè live a 1 è di maten, rete a 5 è di maten, live a 4, 5 moun. Ou konprann, e pa sa yo k reyisit, man. E sèl non ki rete Lewa, man. Mwen renmen paske m respekte tout moun ki fè m respekte w. Si m t ap gade sou siksè, m pa t ap pran w pou anyen, monchè. Ou konprann sa m ap di w? Ayy di e pa sèl Lewa non, m pran e Lewa pou egzanp lan. Ou konprann sa m ap di w? Mwen m pa antre nan bagay pèsonèl moun, men lè y ap pale de reyisi, Lewa pa ka pale de reyisi, e Lewa pa ka pale de siksè. Lewa pa youn nan sa yo menm. Ou konprann sa m ap di w lan? M vle nèg yo konprann pou nèg yo met tèt yo nan plas yo. Paske gon pwoblèm menn. Depi w pran aransò a, ou mete l sou tab, big man, li panse, ou konprann, li panse zwa l ye. Ou konprann sa m ap di w lan? Sa vle di wè Lewa baz. M respekte efò tout moun, men ou menm ou pa yon nèg k ap fè efò. Ou se yon nèg ki fin echwe, k ap eseye chache moun pou kraze. E ou pa ka kraze yon seri de moun, monchè yon nèg fò konsa tankou Roody Roodboy, ap vin fè ti tweet, fè grimas. Big man, depi e nèg k ap fè konsa m pa respekte yo nan sosyete a. Ou konprann? Nou se kidnapè nan stil pa nou. Nou se vòlè nan stil pa nou. Ou konprann? Sa vle di mwen menm, nou sipoze stop ap fè bagay sa yo mesye. Paske li pa vo lapèn. Epi, m te gen mesaj sa, m pa t vle kite l twò ta, m pa di Lewa sa, paske Lewa genlè panse l reyisi, l panse l bagay. On moun ki reyisi pa gen tan menm jan avè w Lewa. Ou gen tan pou al tout kote, ou konprann? Like, on moun ki reyisi pa ka flannen. Dayè pwoblèm sa w gen a Roody la, paske Roody pa flannen ankò, paske he get busy, bro. E lavi men, nèg ap grandi, nèg ap vin busy, bro. Li pa gen tan pou l fè bagay sa yo, nou busy, nou gen bagay pou n fè, men. Kounye a gen twòp bagay nan tèt la, men. Ou menm ou pase stad sa, kounye a ou paranòy, ou fou. Ou fou, ou panse kleren ka poze w. Non, bro, kleren pral eksite w. Ou sipoze pran ti dlo.